Se pa yon bagay ki ra pou chak moun k ap viv pa asiste omwen yon fwa yon sèn etranj ki pase devan zye nou. Malerèzman nou pa ka montre pyès prèv de sèn sa yo, men gras ak teknoloji ke nou gen la jodi a, ebyen sa ede nou ka montre w kòman sa te pase egzakteman. Donk se pou rezon sa nan videyo nou pou jodi a, nou pral montre w moman sa yo ke pyès moun pa t ap kwè si kamera pa t filme yo. Bonjou bonswa fanmi sa w pat konnen an, mwen kontan avèk yon lòt fwa ankò pou vin prezante w nouvèl videyo sa. Kote ke nou pral wè ansanm moman sa yo ke pyès moun pa t ap kwè si kamera pa t filme yo. Avan nou kòmanse, si w poko abone ak chanèl la, m ap envite w fè sa koulye a menm pou pa rate lòt bèl videyo ke m ap pote pou ou yo. Like videyo a si w apresye ide a epi pataje l pou ka ede nou pote l bay plis moun yon fason pou ka ede nou agrandi fanmi sa ansanm. Deja, mwen di w mèsi pou sipò w, an nou antre dirèkteman nan videyo nou pou jodi a. Yon pòt machin ki vole. Sekans sa a sanble yon bagay kouran ke yon pilòt ap anrejistre pèfòmans li, menm jan anpil lòt moun konn fè l. Men sa k parèt etranj lan sèke se paske pòt machin nan vole ki ta ka choke nenpòt moun ki te abò. Se yon bagay ki tèlman enpresyonan o pwen ke menm chofè a te choke, ki se siman yonn nan sitiyasyon ki pyès moun pa ta kwè si kamera pa t filme li. Kouri tankou yon cheval. Imaj sa yo ke w pral gade la a ap siman enpresyone w. Èske w te deja imajine w k ap kouri tankou yon cheval? Ebyen se egzakteman bagay sa a dam sa ap fè. Donk jan w ka ap gade l la, li mete de men l atè epi l kòmanse mache epi kouri menm jan ak cheval yo. Lè w ap gade imaj sa yo, ou ta ka tou senpleman di ke se yon bagay ki vrèman biza. Yon ensidan nan yon jimnaz. Mesye sa a ki t ap antrene nòmalman sou ba sa a ta pral malerezman gen yon bagay anbarasan ki rive l. Nan moman ke l t ap fè akwobasi, pantalon l ta pral kwense nan ba la ki te mete l toutouni. Donk li oblije rete atè a jan w ap gade la, men se si ke se yon sitiyasyon ki te toutafè anbarasan. Aterisaj nan van. Metye sa ki se pilote yon avyon sanble se yon bagay ki pa janm fasil an jeneral. Imaj sa montre pilòt la ki rive fè avyon li a poze nan mitan yon gwo van. Menm si li rive fè sa avèk siksè, men lè w ap gade kòman l ap poze nan mitan gwo van ki vle pote avyon ale, ou ta ka tou senpleman di ke se pa t yon bagay ki fasil. Yon gwo pye. Te gen yon moun ki te mete yon degizman an fòm yon gwo pye an Ewop ki te parèt toutafè biza. Donk pou moun nan ka rann bagay sa ankò pli biza, ebyen li te deside jwe ak touris sa. Ou ka ap gade jan touris la pè gwo pye a tankou se te yon bagay ki reyèl. Yon dispozitif pou kanpe machin. Mwen ka parye avè w ke ou poko janm wè yon bagay tankou dispozitif sa ki rann lavi polisye yo pi fasil nan chas yo. Dispozitif la jan w ap gade la kenbe yo nan kawotchou yo ki oblije machin nan kanpe le pli rapidman posib. Pou yo fè sa, machin nan senpleman bezwen apwoche l sifizaman pou yo deklanche aparèy la menm jan w ap gade l nan imaj yo. Yon kouran ki vizib. Travay nan kouran se yon bagay ki trè danjre, men lè w konn ki kantite kouran yon lin elektrik genyen, sa ka fè ou menm k ap travay la gen anpil enkyetid. Donk imaj sa a ke n pral montre w la vrèman stipefyan. Mesye sa a koupe fil la jan w ap gade l la e ou ka konstate kouran ki parèt vizib. Ou ka ap gade kòman mesye a gade moun k ap filme a epi fè yon bri pou eksplwa. Se si ke aprè w fin pase pa yon sitiyasyon danjrez konsa, ou dwe komemore l. Yon jwè ki depase limit. Nan yon match foutbòl, se yon bagay ki kouran ke yon jwè parèt enpe egzajere pou l ka jwenn yon fot oubyen yon penalite. Men, mesye sa w ap gade la a, li depase tout limit yo. Aprè l fin resevwa kou a, li tèlman woule atè a enpe egzajere, ou kwè ke menm jwè li yo oblije fè blag sou li. Donk lè w ap gade imaj yo, ou ta ka sandout di ke li vrèman wont aprè bagay sa a. Yon chofè ki sou men l. Anpil fwa, nou souvan mete lavi nou an danje e nou pa menm rann nou kont de sa. Ebyen sa se yonn pami yo, kote ke ti gason sa te sou pwen pou l al desann bis sa a pandan l te wè sinyal la ouvri. Erezman pou ti gason an chofè a te sou men l ki fè l te evite yon gwo trajedi. Ou ka ap gade jis aprè ke chofè a fin kanpe ti gason an gen yon machin ki pase ak tout vitès li. Pyebwa k ap disparèt. Èske w te deja imajine w k ap gade pyebwa ki fè anviwon 12 mèt de wotè k ap disparèt nan yon rivyè? Ebyen, gade imaj sa yo. Pyebwa yo jan w ap gade la ap disparèt pwogresivman nan rivyè la. Imaj yo tèlman parèt enpresyonan opwen ke pa gen anyen nou ka di de yo. Tanpèt de grèl nan yon plaj. Imajine w ap pwofite de yon bèl solèy nan yon jounen ann ete epi soudènman gen yon gwo tanpèt de grèl ki kòmanse ap tonbe. Ebyen se egzakteman sa ki te pase nan peyi Lawousi. Tout moun yo ki t ap pwofite de yon bèl jounen ta pral konplètman sipri pa tanpèt de grèl la ki te siman gate jounen yo. Ou k ap gade kòman moun yo ap kouri men sou tèt yon fason pou yo ka pwoteje yo de glason yo k ap tonbe soti nan syèl la. Yon demwazèl ak yon belouga. Belouga sa ki te rann li kont ke demwazèl sa kite telefòn li tonbe nan dlo a te deside jwenn yon mwayen pou l ka ede l. Ebyen li desann al pran telefòn nan anba dlo a epi pote l bay demwazèl la. Donk se sur ke se yon bagay ke pyès moun pa ta kwè si kamera pa t filme l. Yon chyen an plen vòl. Abityèlman, gen moun ki konn pran chyen de konpanyi yo a pou ale nan pak pa egzanp. Men, mesye sa te deside mennen chen l lan nan yon pwogram diferan. Ebyen, li te mennen chen l lan al sote nan yon parachit avè l ki se yon bagay inabityèl pou animal yo. Donk lè w ap gade mesye a ak chyen an, ou ka wè kòman sa parèt etranj pou li. Tanpèt de van. Lè gen gwo van oubyen lòt evènman, sa souvan rann li difisil pou nou lè n ap mache nan lari. Men sa n ap gade la ki te pase nan peyi Nòvèj pa anyen devan sa nou konn viv. Ou ka ap gade kòman dam sa a gen difikilte pou l travèse lari a akoz ke van ap pouse l pou l tounen dèyè. Ou ka ap gade tou kòman van pran lòt 2 moun sa yo ki te nan sans kontrè parapò ak dam nan k ap pote yo ale. On dirè ke se pa yon bagay ki fasil pou soti nan lari nan peyi Nòvèj lè gen gwo van. Truc de billard. Si ou te konsidere tèt ou tankou yon gwo jwè biya, mwen panse ke aprè ou fin gade video sa a, ou ka poze tèt ou kesyon èske ou se reyèlman yon gwo jwè. Jwè sa w ap gade la rive jwe tout boul yo avèk yon sèl touch ki parèt toutafè ineksplikab. Le chien survivant. Imaj ke ou pral gade la a pa ka pa enpresyone w. Yo te anrejistre nan moman egzat ke chen sa a te echape ak lanmò li. Chen an ki t ap mache nan wout la kote ke tout bagay te sanble nòmal. Men lè w ap gade vwati a grand vitès sa a ki t ap vini ki manke kraze chen an, donk se sur ke se yon bagay ke w gen dwa pa t kwè si pa t gen kamera ki te filme l. Nou pa ka nye ke chen sa a te gen anpil chans. Skilte yon oreye. Pandan w ap gade imaj sa yo, èske w ta ka imajine ke mesye sa ap fè sanblan ke l ap skilte? Pandan l ap pase machin nan sèlman otou de oreye a, ou ta ka di ke se yon bagay ki reyèl. Men, èske w ta ka imajine ke oreye sa a fèt an mab? Mesye a jan w ap gade la k ap fè yon travay enpresyonan ki sandout anbwouye lespri nou. Se te tout moman ke pyès moun pa t ap kwè si kamera pa t filme yo ke n te kontan pote pou ou nan videyo nou pou jodi a. Mwen espere ke ou te apresye l menm jan mwen te kontan reyalize l pou ou. Pa bliye like videyo a, kòmante, pataje e sitou rete okouran de tout nouvèl videyo nou yo pandan w ap abone ak chanèl la koulye a. Mèsi paske w te gade videyo sa jiska lafen e a tout de swit pou yon nouvèl videyo.